double, m like li. Men ni, men sa men, m like li, double tap li. Pou m ta voye lyon. He he! Ok, gade. M ta mèt di w, konbyen kòb lyon an ye? 500 dola. Pou m ta pran 500 dola ameriken pou m voye pou yon moun mwen pa konnen. He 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 he! Ou konnen l! Oh, Jezi. Woy! Ah, Gen la kase tab la. Men tande, non. Tande, enben tande, ou renmen moun nan. Mwen moun m double tap m ri, m bagay mwen m like foto ou. Gen moun ki p ap fè anyen a lajan yo, bro. E erezman pou kèk moun, gen anpil moun konsa nan kominote a. Paske pou lòt bagay pou konprann tou, gen de moun ki pa ka parèt sou ekran. Se konsa yo fè non yo. Yo renmen non yo site. E pa lèd yo lèd, Flaco. Se pa de sa m ap pale. Se pa lèd yo lèd. Se pa de sa m ap pale. Gen de moun ki renmen non yo site. Donk, yo oblije ap voye lajan. M p ap voye 500 dola pou site non. Ok, kite m eksplike w sitiyasyon. M ap pèdi, m ap pèdi. Mezanmi, lafanmi, pa kite m pèdi, pa kite m pèdi. M te di nou sa, m te di nou sa. Ban m di nou, an se pa fout mande n ap mande toujou? An jan n ap fè l sou rezo a, n ap mete kouto nan gagann donatè yo, se pa mande n ap mande toujou? Nou pa wè tèlman donatè yo wè n ap mande, yo fè nou foure bouch nou nan twou twalèt? An sa n ap fè la a? Nou fache paske Didier Kenay di w laverite, e pa mande n ap mande la? Gon seri jenn fanm la ki sou rezo a depi yo leve pou jis apre midi, yo kanpe la, yo pa janm al travay non. Se pa mande y al mande? An? Mesye dam sa yo k ap mande sou rezo a, sa n ap fè la, li prèske menm jan avèk Izo ti lapli anba a wi, paske n ap kenbe yon pakèt moun nan gòje pou n ap kase ponyèt yo sou rezo a la. An nou wè Izo avèk ti lapli yo kanpe anba y ap fè yon bagay avèk zam, men nou menm nou fout fè pa nou an tou, paske nou genyen medam yo se devan yo yo vann, genyen yo menm tou se nan twalèt yo fè yo foure bouch yo nan twou twalèt. Nou fè menm bagay ansanm avèk ti mesye ki kenbe zam anba a. Nou pa ka krimine Didier Kannay paske li fout di laverite. Mizik nan men yo, sa yo rele etchemay yo an, li nan men yo, edikasyon nan men yo, pifò bagay nan men yo, depi ou pa nan ti kolòn, ou pa nan ti baz, ou pap pase, tapote yo pap retire l nan men nou. Stream nan yo pap retire l nan men nou. Game card yo pap retire l nan men nou. Nou klè sou sa. Nou kanpe avèk moun ki renmen nou, nou barikade ni anwo, ni anba, ni devan, ni dèyè, yo pap retire anyen nan men nou. Pou moun ki di al travay yo ti pyès koupe, m pa gen kat travay. Nou pa ka al travay, that's it. E menm si nou t ap travay, nou pa t ap pote l ba ou sou rezo a pou n fè w konprann ke hey, n ap travay. Ou konn pou ki rezon? Paske n konnen ke pa renmen w renmen nou pase sa. Paske si w te wè youn nan nou nan Walmart la, se menm Ayisyen sa ki toujou nan zòn de prejije a. Ou ta wè l fè foto nou, videyo, jan n konn abitye fè lòt moun konn ap gade w la. Pou n di yo gade, tèl konn wè si tèl nan men l nan Walmart. Ki nou menm? Antoulèka, Guèdou-Love, ki te konn ap voye gwo kado sou rezo a. Kote Guèdou-Love? Kote Magdaline Massage? Kote medam sa yo? Se pa kounye a tout medam sa yo kounye a se dèt yo dwe. Pou jis pou fè pwomosyon sèlman. An giz nou fè biznis yo. Nou fè biznis yo mache, nou kraze yo. E m ap di sa, jodi a m ap tande yon jenn gason ki di w konsa, li vin nan Amerika pou l milyonè, li pa pral kraze kò l pou l travay nan Walmart pou 10 dola. E ti medam yo k ap travay, jenn ti fanm, jenn gason k ap travay leve bwat, e nan nursing home, y ap travay tout kote pou yo vin voye kado pou nou. N ap krache sou yo. Gon seri de jenn medam la, tout jounen, yo pa, yo men longè perik yo, men longè fo zong yo, men yo pa janm al travay. Yo ap achte bòs yo pou voye kado pou yo. Moun sa yo pa fè anyen, se sèl sa yo rete. Y ap mande. Tapote, tapote, voye ti flè. Silvouplè, pa kite m pèdi. Oh, fè m kado yon lyon non. Oh, pa kite m pèdi. Oh, voye yon 1000 pwen pou mwen non pou m pa pèdi. Oh, lafanmi, m ap pèdi wi. E pa mande n ap mande la. E pa fout mande n ap mande toujou. An n ap kriye sou yon rezo, e pa mande n ap mande la toujou. Oh, lafanmi, M te di nou sa, m te di nou, se nan fwadè a pou nou voye, si nou pa voye nan fwadè a, m ap pèdi. Epi yo an gran, yo an gran tèlman lè y ap mande, yo mande avèk yon ray. Ah, mezanmi o, Didier Kenay, mèsi. Mwen fout di w mèsi. Lè m voye kado, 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 m voye kado. Gon lè, premyè fwa kredi kat mwen pral decline nan lavi l. Kredi kat mwen decline. Epi gon gwo towo nwa, bouch woz, ki nan yon game ki rèd. Epi l voye moun li. Chak moun ki chè li se lajan ki fèt ladann. N ap achte cheve n ap vann li byen chè Ayiti. Nou nan pwogram ensekirite, n ap fè DJ, n ap host pwogram, gwo kout lajan ap fèt. Gwo bout lajan ap fèt, n ap fè lajan depi se nou, it's okay. Paske kounya la, lontan, kòm m te ka di w, pou yon moun ou fè yon mizik la ou bezwen gen yon entèvyou nan men moun sa yo, fòk ou o somè konsa. Menm jan kòman rele l, Le Nouvelliste oubyen Ticket Magazine, chak ane l ap ban m anpil ane. Misye gentan rive nan koulè, pandansetan sa DJ Kenay t ap di an pa gen anyen pou wè a po. Ok, tou dènyèman la misye te pran lari, yo fè foto l, yo di gad kijan l nwa, li te twouve se bagay rasis. Pa kont, otomatikman w ap pale ou gentan rive nan koulè Kenay pou moutre w rasis tou. Se w ipokrit. Nèg lan bay yon opinyon, opinyon pèsonèl avè l. Sa pa ka deranje w. Menm jan avè m, m toujou di sa, m p ap voye kado bay Ayisyen sou TikTok. Pa kont, gen moun ki Ayiti k ap jwe, m voye kado pou yo. Gen moun ki Sendomeng k ap jwe, m voye kado pou yo. Jan m di nou an, IShowSpeed live, Kai Cenat live, m gade nèg yo. Men yo pa fòse m voye chapo sou tèt yo, yo pa fòse m voye lyon pou yo. Si yon moun subscribe w ap tande Kai di w, Thank you for the sub. Ou voye gif li di w mèsi pou konbyen gif ou voye an. Men lè w pase nan yon live kote 2 moun ap jwe, ou egzije moun yo voye kado. E yon lòt bagay nou pa konprann nan voye kado sa m ap tou fè nou konprann li. E m gon moun mwen trè byen sou TikTok ki konnen l. Gen nèg la k pran pòz y ap vann. Gen fanm la k pran pòz y ap vann sou TikTok. Fwod y ap fè. Ok? M pral pran egzanp avè nou. Si yo pran kat yon moun, yo itilize kredi kat la, yo pran 10,000 dola, yo voye yon kado bay yon tiktokè. Apre sa, tiktokè an al sipòte yo nan biznis y ap fè an. Yo pa pèdi yon goud. Ok? Ok? Gen gwo bòs la k ap pran kredi kat moun. Ann di bòs lan pran 10,000 dola. Li vòlè, li voye 10,000 dola kado sou yon tiktokè. Wè tiktokè sa? Li di, oh bòs sa fè komès wi, e, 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 banm ede l. 10,000 dola sa pa bliye l pa sot nan pòch bòs lan. Menm si w ta pran 5,000 dola nan 10,000 dola l voye ba ou an, l pa pèdi anyen. Sa se youn. Dezyèmman, gen anpil tiktokè la, y ap travay a bòs yo pa menm okouran. Gen nèg lan k ap voye kado ba ou, li gen non w, li gen tout ba ou, l konn voye zèl ba ou, e li gen biznis li ka anrejistre usa. Nenpòt lè l bezwen fè on milyon dola la, li ka di moun yo, ey, mwen gen tèl moun, tèl moun k ap travay avè m, e, e, e konpayi an dawonn, mwen bezwen yon loan 10,000 dola, mwen bezwen yon loan on milyon dola, y ap ba li l. Ou just pa konnen. Bon se yon bann enbesil nou ye sou TikTok. E nèg sa w gen pou mare yo. Fanm sa tou yo gen pou mare l, n ap tande koze. M ap repete l pou nou. Gen moun la k pran kredi kat moun, gen moun la k ap fè fwod. Si yo vòlè 10,000 dola, yo voye 10,000 dola kado sou Josma. Egzanp wi. Nan 10,000 dola kado misye resevwa a, pa bliye moun ki voye l lan se pa pou li l ye tou. Misye ta pran.